Sa w fè la menm? Ah. Gade yon tenten mesye. Bon, ou konn jan zòn yo pa bon menn. Ou konn moun sa ki zòn. Sa w vin fè la menn? Ou pa konn kòman zòn sa rele menn? M pa konnen, pa si m ap pase menn. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bay la. Vòlè, yon bèl moto konsa w apèn achte ou vin kanpe nan zòn sa la menn. Non, yon kòmandan wi, ki arete m la, li mete m kanpe la, l al dèyè minòt li pou l minote m. Bonswa. Yon kòmandan wi, ki arete m la, li mete m kanpe la, l al dèyè minòt li pou l minote m. Yo, ti moto, o sa pase menm? Yo, Roger. Pa fè jwèt sa monchè, pa eseye min bagay avè w. Sa k la, sa k la? Sot gen 3 fanm k ap goumen pou mwen la. Talè, kòman? 3 fanm k ap goumen pou mwen, 3 mennaj wi menn. 3 fanm? Ah monchè. Talè, sa k fè goumen pou la? Bonswa. Ou pa gen anyen, ou pa janm gen anyen nan pòch ou menm. Men sa k fè y ap goumen pou mwen. Sa k pale cho, pale cho. Mwen m pa janm pran pil tan sou vant yo. Oh! Depi m annik parèt, e tou 30 segonn. Wi. 30 segonn? De gouyad, on pwent e menm fè yo vini.